Cheri, jodi a nou pral fè yon lòt bagay cheri. M ta renmen pou w ban m verite de tout sa w pase nan vi w, de moun ou pase nan vi w. Mwen menm m ap fè sa tou, m ap ba w verite de moun m pase nan vi m. Pa gen pwoblèm choupi? Ah cheri, ann bay vag. Ki bagay w ap pale la? Le passé bebe. Pa gen kesyon de le passé cheri, fò m konnen w plis bebe. Menm lè le prezan l konte tou. Ah cheri, bay vag. J'insiste, j'insiste, di m yo cheri. Mwen menm apre sa m ap di w pa m bebe. Ok, ou vle konn verite an? Wi cheri, sa m vle konnen menm bebe. Ok, m t a Steve. Steve? Steve El Poeta? Wi. Ou vle konn toujou? Wi, ou mèt di m wi choupi. M te avè Tape nan sòs. Tape nan sòs? Wi bebe. Bebe! E sa ki la? Sa detay ki la? Verite an rebèl wi, m di m avè nou wi. Ey, ou pa tout verite ki bon pou di non. Kò manman, manman seyita, ey, ey, ou pa kale konsa non. Sa nou pral fè menm? Ou pa kale, ou pa kale. Detaye, rest in peace mon ami.